Nan lè sa a, la nouvelle mission en Christ antre lakay ou, mes bien-aimés. Ou menm k ap tande nou atravè YouTube, Facebook, nou salye w nan non le Père, le Fils et du Saint-Esprit. Nan non Bondye vivan an, nou salye w. La nouvelle mission en Christ antre lakay ou. Nou santi nou kontan pou nou pral pase yon moman nan lapriyè, pandan nou pral kanpe, nou pral fè kri de minwi, pandan nou pral kanpe, nou pral fè priyè minwi sa a, ou menm ki pap dòmi, ou menm k ap tande priyè sa a, nan lè w ap tande l la, e aji lafwa ou, mete e bon sans ou nan ou menm pou mete tout lafwa w, e tout nanm ou, tout lespri w pou konnen sa w ap chèche a l pa lòt kote, se nan Bondye vivan an ye. La nouvelle mission en Christ li la pou l kenbe, li la pou l ede nou avanse e de la sanctification, paske nou pa ka di Bondye pral woule wòch, Bondye pral fè sesi si lòt bò, epi ou pa vle rete dans la sanctification. Konsa tou Bondye ka fè yon bagay espesyal avèk yon moun li vle pou l gen temwanyaj, paske lè Bondye t ap travèse avèk pèp e pèp li a, lè lame Ejip la te leve dèyè l, Donk, alelouya, Bondye di l ap fè kè Farawon vin pi di pou l ka antre nan lanmè a pou yo ka wè laglwa Bondye, pou pèp, pou lemonn ka wè pouvwa Bondye. Se sa fè gen bagay Bondye fè pou ou, se pa bonbon, se pou pouvwa, pou w ka wè otorite, laglwa de Dye, pou w ka wè gwòsè lanmou Bondye. E sa fè n ap toujou ankouraje w mache nan la sanktifikasyon, rete nan lapriyè. Donk nou prale kote Bondye ansanm, ou menm ki sou jenou w, ou menm ki kanpe, ou menm k ap mache lakay la, ou menm k ap balanse men w, w ap leve men w an sin de viktwa sou dyab, an sin dotorite w pran sou tout espri mechan yo, sou tout espri malen yo. Donk nou santi ke Bondye li menm, li gen bagay li ka fè e Bondye gen bagay li pral fè. Donk la nouvelle mission en Christ nou antre atravè donk priyè sa lakay ou pou nou diw pa dekouraje kenbe Bondye pral retirew e Bondye pral baw pouvwa pwisans otorite li te deja ba ou deja men nan feblès ou nan inyorans ou ou kite ou kite yo men Bondye ba nou pouvwa paske tout pouvwa li te resevwa nan men papa a li transmèt li ba nou. E sa fè ke nou gen pouvwa pou nou mache sou lyon, skòpyon, e anyen p ap nwi nou, jan l di nan Lik chapit 19 vèsè 10 la. Donk, anyen p ap nwi nou. Li ba nou pouvwa pou nou mache sou lyon, skòpyon, anyen p ap nwi nou. E l ba nou pouvwa pou nou chase demon. Nan lè sa a, gen moun ki pa ka fè pitit, se yon move demon ki posede, ki kenbe. Ki kenbe kòl matris yo. O non de Jezi Kris, Bondye ka woule wòch, Bondye ka fè tout bagay. Bondye Abraham, Bondye ki fidèl, ou konnen tout bagay. San ou sè Dye, nou pa ka fè anyen ki bon. San ou Pè de glwa, nou pa ka di anyen ki bon. E sa fè nan lè sa a nou vini devan twòn de la gras ou, nou vin remèsye w pou sa w ye, sa w ap kontinye fè nan lavi nou. Nou remèsye w Pè de glwa pou, alelouya, chak grenn moun ki bay tèt yo, ki bay disiplin a kò yo pou sèvi ou, pou ofri kò yo an sakrifis, nou di w mèsi pou sa, Sè Dye. Nou remèsye w Pè de glwa nan lavi chak grenn moun ki fè pati la nouvèl misyon an Kris. Nou remèsye w pou frè Sony Emilus ki bay tèt li pou l travay pou le Senyè, ki reprezante kòm anbasadè, donk la nouvèl misyon an Kris an Ayiti, kote l ye al reprezante la nouvèl misyon an Kris. Donk nou remèsye w Pè de glwa pou lavi nou osi, Sè Dye w kenbe avèk lavi fanmi nou, lavi zanmi nou, o Pè de glwa w kenbe nou, ou kondwi nou Sè Dye Pè de glwa kote ki genyen lavi a, ou kondwi nou Sè Dye Toupwisan malgre fènwa, ou moutre nou Sè Dye kote pou nou met pye nou, paske ou di pawòl ou se limyè k ap klere nou Sè Dye sou chemen lavi a. Nou di w mèsi pou sa Pè de glwa, nou di w mèsi pou madan Labeni Charles, o alelouya, sèvant sa ki lage l enfatigab pou l travay pou le Senyè avan solèy lavi l kouche, pou l travay pou le Senyè avan sonnen klòch la pou l ale. Nou di w mèsi Pè de glwa nan lavi li papa, ou kenbe fanmi an, ou kenbe fwaye a, ou kenbe mari a, li sòti l antre se yon gras, se yon privilèj, nan lè sa nou remèsye w pou sa, nou remèsye w Pè de glwa sa, alelouya, pou frè nou, mè byeneme, Aimé Enel, ki lage l, jèn gason sa a ki lage l, Seyè Dye, ou wè dezi kè l, ou wè panse l, ou wè ide l, ou wè sa l bezwen, sa l nesesè, Pè de glwa, nou di w mèsi pou li, Seyè Dye, nou di w mèsi pou Rony Perès, papa nou ki anwo nan syèl la, ki lage l pou l sèvi w, ki gen chalè devouman, o Pè de glwa, pou l ba w glwa, ou menm ou sèl merite. Nou remèsye w pou fanmi ni, nou remèsye w pou madanm ni, Pè de glwa, nou remèsye w, amèn wi, o pou tout moun, Seyè Dye, nou remèsye w pou sè Alix, papa ki lage l, ki bay li, Seyè Dye, Pè de glwa, pou l travay pou li, Senyè, avan lonbraj lanmò a vini sou wout li, pou l travay pou li Senyè. Nou remèsye w pou sa Pè de glwa. Nou remèsye w pou chak grenn moun k ap tande priyè sa atravè YouTube, Facebook. Nou remèsye w Pè de glwa pou lavi w ba yo paske Seyè Dye Pè de glwa lapawòl la gen lavi, lapawòl la gen delivrans, lapawòl la gen libète Pè de glwa. Nou deklare sou lavi yo Seyè Dye Pè de glwa ou va fè tout sa yo bezwen, tout sa ou wè k ap bon pou yo. Seyè Dye nou di w mèsi pou sa. Nou pa ka rete pou nou pa di w mèsi. Zanj yo ap chante, y ap di w mèsi. Zwazo yo ap bat zèl yo, y ap di w mèsi. Pyebwa yo ap bat zèl yo, y ap di w mèsi. Lanati temwanye grandè w. Lè n ap gade solèy la, lè n ap gade lalin nan, ou pa janm bezwen yon bòs ki pou repare yo, Seyè Dye. Tout sa w fè nèt, yo tou restore otomatikman, Pè de glwa. E sa fè nou menm ki fè pati la nouvèl misyon an Kris. Donk si nou bezwen restorasyon se nan Bondye pou nou vini. Kèlkeswa moun k ap koute nou atravè entènèt, atravè YouTube, Facebook, si yo bezwen restore se sèlman nan Bondye ki gen reparasyon. Lòm pa ka repare moun. Nou di w mèsi Pè de glwa pou grandè sa a, pou pouvwa ou genyen. Nou remèsye w amèn alelouya. E pou chak grenn sòlda ki dakò pou travay nan kolaborasyon, nan tèt ansanm avèk la nouvèl misyon an Kris endirèkteman, gen sila yo ki pa kolektif, yo pasif men y ap travay pou le Senyè. Chak grenn moun ki panse yon jou, ki tande priyè sa a, ki dakò pèdi yon moman, ki dakò bay yon tan pou yo tande lapriyè, nou remèsye w pou yo, Senyè. Nou konnen lapriyè ka transfòme, lapriyè ka korije, lapriyè ka enstwi, Papa. Nan lè sa nou pa janm sispann nan deplore, Seyè Dye, oubyen di kòman ou gran, Seyè Dye. Nou temwanye grandè w, egzistans ou nan lavi nou, Seyè Dye, nan lavi, alelouya, la nouvèl misyon an Kris, temwanye grandè w e ou prale lwen avèk nou, Seyè Dye. Tanpri ou moutre nou wout la pa fasil, kanpe fè kri de minwi pou nou desann drapo dyab, pou nou dezenstale dyab, plan dyab sou lavi nou, li pa fasil. Tanpri Seyè Dye, lave peche nou Seyè Dye Pè de glwa. Si w pa lave peche nou, nou pa kapab prezante devan twòn lagras ou nenpòt kòman. Nou pa kapab vini Seyè Dye. E sa fè salmis David t ap di, Alelouya, kiyès ki ka moute nan montay ki pi wo, ki apa pou ou a? Kiyès ki ka antre nan lye sen an? Kiyès ki ka antre nan lye trè sen an? Se moun ki gen yon kè pi, yon men inosan, Seyè Dye. Pafwa men nou pa inosan vre non Seyè Dye. Men nou manyen sa nou pa ta dwe manyen. Men nou fè sa nou pa ta dwe fè. Kè nou Seyè Dye Toupwisan kenbe bagay nou pa ta dwe kenbe ladan n. Lespri nou Seyè Dye Pè de glwa konn dezaktive sou bagay ki pozitif pou l aktive sou sa ki negatif. Seyè Dye Pè de glwa nan lè sa a nou mande w Papa Dye ou va lave nou El Shaddai, ou va lave nou Senyè vivan, ou menm ki se Bondye vivan. N ap mande w Seyè Dye chak grenn moun ki fè pati la nouvèl misyon an Kris Seyè Dye ou va fè yo gen yon men ki inosan, yon kè ki pi Seyè Dye, yon panse ki stab nan Bondye, yon panse ki aktive nan lafwa, nan konviksyon, Pè de glwa, nan lè sa a, Papa Dye Toupwisan, nan lè minwi sa a, dyab kanpe pou l fè dega, men o non de Jezi, avèk otorite w ba nou, Pè de glwa, nou pa ka venk, nou pa ka pèdi batay la, nou pa ka kouri pou batay la, paske viktwa a deja fèt deja a la kwa, viktwa a deja nou gentan asire, nou konfime e viktwa nou gen o non de Jezi. Tanpri Senyè, pou nou kontinye gen viktwa sa a sou tè sa a, sou tè sa a ki pa fasil la, Senyè, fòk nou rete nan la sanktifikasyon, fòk nou ofri kò nou, dizon apot Pòl ap di nan Women chapitre 12, offrez vos corps en sacrifice, yon sakrifis ki sen, ki agreyab, ki vivan, nan lè sa a, Pè de glwa, la nouvèl misyon an Kris vin ofri yo, ofri kò yo, ofri panse yo, Pè de glwa. Gen de lè, Pè de glwa, nou ofri kò nou vre, men panse nou byen lwen. Gen de lè, Pè de glwa, nou ofri, o, alelouya, panse nou vre, epi kò nou ap fè vye bagay. Kò nou ap fè vye bagay ou pa dakò. Nan lè sa, Pè de glwa, lave nou, Senyè. Nan lè sa, Pè de glwa, fè nou gras, Senyè. Nan lè sa, Pè de glwa, chak grenn moun k ap tande priyè sa, Pè de glwa, o, nou va mande w, Papa, se pa lòd n ap pase w, men ou di tout sa nou mande w nan non w, Seyè Toupwisan, Jezi vivan an. O, Papa, w ap ba ou lesò di nan Lik chapit, alelouya, nan Lik chapit 15, vèsè 16, alelouya, ou di sa, Seyè, ebyen nan lè sa, se pa lòd nou pase w, men se yon demand nou fè w, Seyè, alelouya, nou fè yon demand avèk sa w ba nou, avèk sa w di nou, Seyè, avèk otorite, libète w ba nou, Seyè Toupwisan an. O, Pè de glwa, nou mande w va kenbe chak grenn moun k ap tande priyè sa a, Papa, ou va lave yo, ou va fè yo gen yon nesesite pou lave, pou restore, pou lage moun ki nan kè yo, pou lage moun, Seyè Dye Toupwisan, nan ògèy. Otè a di, gade, le moi est haïssable. Filozòf di, le moi est haïssable. Depi se tèt mwen m wè, m pa wè moun, m pa wè frè m, m pa wè sè m yo, m pa kapab fè Bondye plezi, paske m vin haïssable, m vin wè tout pou mwen. Tanpri, Seyè Dye, nan lè sa a, fè nou gras, Papa. Ou se Bondye vivan, ou se Bondye reyèl, Pè de glwa. Nan lè sa a, Pè de glwa, ou va touche nou, Seyè Dye. Gen nan nou ki bezwen touche mantal, gen nan nou ki bezwen touche santimantal, gen nan nou ki bezwen touche espirityèl, Seyè Dye. Gen nan nou ki bezwen touche ekonomik, Pè de glwa. Gen nan nou dyab pran kapasite ekonomik nou, nan travay nou pa regle anyen, nou leve bonè, nou pa reyalize anyen, Pè de glwa. Sa a pa soti lakay ou, sa a pa de Dye, Seyè Dye, ou pa rele nou pou nou vin pòv, ou pa rele nou, Seyè Dye Toupwisan, pou n ap travay pou nou pa ka reyalize anyen. O non de Jezi, touche pla men nou, ke men ou, Seyè Dye, depoze pa lafwa, pa Lespri, ke men ou depoze nan men nou, Seyè Dye, pou nou kapab genyen lè nou travay pou nou reyalize sa nou fè a, lè nou travay, Seyè Dye, pou nou wè sa nou regle. Pafwa, Seyè Dye, nou konn di se djòb la ki twò piti e nou chanje djòb sou djòb e bagay yo pa janm chanje. Gen de nou, Seyè Dye Toupwisan, yon kòb nou te prete yon lòt, li pran l, li lave men nou, li fè ou pa konn anyen, li fè ou pa ka reyalize anyen, li fè ou pa ka kenbe anyen. Nan lè minwi sa a, avèk le san de Jezi Kris, avèk pouvwa otorite ou ba nou, Seyè Dye Toupwisan, kòm pitit ou sou tè sa a, ou ba nou pouvwa, Seyè Dye Toupwisan, paske zam n ap batay la, se pa yon zam chanèl, se pa avèk le san e lachè, avèk lespri pou nou goumen kont lespri mechan yo. Lè espri mechan sa yo deklare lagè avèk pitit ou, Seyè Dye Toupwisan, enben se fòs ou, se otorite, se pouvwa ou met nan nou an pou nou chase yo nan lè sa a. Seyè Dye Pè de glwa, tout mèt pa ka fè, alelouya, ekonomi, tout mèt pa ka manyen kòb nou deklare sou lavi yo. Chak grenn moun ki fè la nouvèl misyon an Kris, kèlkeswa moun k ap travay nan la nouvèl misyon an Kris endirèkteman, nou deklare ke men yo fè pwogrè, nou deklare ke men yo kenbe lajan, nou deklare ke men yo beni, Seyè Dye, paske ou di tout sa nou manyen, nou dwe beni n, Seyè Dye Toupwisan. Ansyen yo, lè yo pral mouri, yo rele pitit yo, yo beni n, yo ba yo doub pòsyon, menm jan, alelouya, Elize, li te bezwen doub pòsyon nan men Eli avan l ale, Seyè Dye Toupwisan. Se konsa tou, Pè de glwa, nou deklare sou lavi nou ke Seyè Dye Pè de glwa, men nou beni, men nou sanktifye. Lè nou manyen yon bagay, se pou l beni, se pou l pwosperite. Kèlkeswa moun k ap fè yon komès, lè l bay yon sèvitè, yon sèvant de Dye yon grenn sirèt, se pou sirèt sa ogmante, se pou pen sa ogmante, se pou l jwenn travay plis toujou. Alelouya! Nan lè sa, Pè de glwa, manyen men nou, Seyè Dye. Gen nan nou, Seyè Dye, Pè de glwa, ki bezwen yon touche santimantal. A chak fwa nou fè yon relasyon, a chak fwa yo fè yon relasyon, lè bagay la chanje nan sa, nan faz pozitif, lè bagay la chanje nan faz bagay serye, jèn gason an kouri, jèn fi a di m pa dakò, Seyè Dye Pè de glwa, sa pa soti nan ou, paske ou bay pouvwa w lòd, pi gwo enstitisyon se le maryaj, etanke kretyen nou dwe marye, etanke kretyen nou dwe marye nan lè sa Pè de glwa, tout. dyab ki kanpe, ki bare nou pou nou pa marye, tout dyab ki kanpe, ki bloke jèn fi, jèn gason, ki pou fè yo wè jan yo ye a bon, epi yo pa ka kontwole dezi lachè a, nou deklare o non de Jezi, dyab sa anatèm, o non de Jezi, espri sa nou deklare l san zefè nan lè sa, pa pwisans de la pawòl, pa la fwa, pa lespri, alelouya, nan lè sa nou deklare ke yo san zefè, alelouya, nan lè sa Pè de glwa, gen jèn fi, gen jèn gason ki vle antre Seyè Dye Toupwisan nan yon relasyon serye, men dyab fè yo konprann ke pa gen moun serye, o non de Jezi, se pou jèn fi a deklare sou lavi l pou l serye, seryez, nou deklare o non de Jezi, se pou jèn gason deklare, alelouya, nan lè minwi sa, se pou l fè yon bagay serye, nan lè sa Pè de glwa, gen madan marye ki marye, yo gen 1 an, yo poko ka anfante, yo gen 2 zan, gen sa k gen 5 an, gen sa k gen 6 an, gen sa k gen 7 an, Pè de glwa, sa pa soti nan ou, Pè de glwa, nou deklare o non de Jezi Kris, se pa lòd n ap pase w, men se yon demand n ap fè w, si sa se volonte w, fè yo yon sinyal, paske w pa janm fè anyen, Seyè Dye Toupwisan, pou w pa avèti pitit ou, pou w pa avèti zanmi w, menm jan, alelouya, ou te gen pou detwi vil Sodòm e Gomò, ou te avèti Abraram, ou te di Abraram, piske w la, m pa ka fè l konsa, fòk m di w yon bagay, fòk gon sinyal pase, fòk gon sinyal pase. Seyè Dye, si se volonte w pou mesye marye a, pou madanm marye a, li pa pote bebe, li pa anfante nan fwaye a, fè yo wè yon sinyal, deklare yon sinyal. Men si yo pa jwenn sinyal, se pou yo toujou kanpe nan lapriyè jiskaske kòd sa a kase. Amèn wi, jiskaske chèn sa a li brize o non de Jezi, kèlkeswa dyab ki kenbe spèm mesye marye, kèlkeswa dyab ki kenbe kòl matris madanm marye sou lèzond kote w ap tande nou pa lafwa, pa lespri, aji lafwa w ke nou deklare kòl matris sa li kenbe jèm, li kenbe spèm, kèlkeswa spèm ki pa vivan o non de Jezi, nou deklare kòl matris sa li kenbe o non de Jezi. Gen moun Pè de glwa, a chak fwa bebe a antre nan kòl matris la, li antre nan ovè a, Seyè Dye Toupwisan, li sòti ankò, nou deklare se pou l kenbe, Seyè Dye Toupwisan, pa lafwa, pa lespri, si w kwè ou va wè la glwa de Dye. E sa Jezi Kris di, Mat, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Tanpri Seyè Dye, se pa lòd nou pase w non Seyè Dye, men se sa w di pou nou fè, pou nou mande nan non w, o n ap resevwa l nan men Papa Seyè Dye, nan lè sa Pè de glwa, kanpe pou oditè yo, kanpe sou tout moun k ap tande nou atravè YouTube, atravè Facebook, Seyè Dye kanpe pou yo, gen sa k bezwen timoun, gen sa Seyè Dye Toupwisan, yo marye lontan, yo ranpli tout kondisyon yo, y ap chèche yon timoun Seyè Dye, tanpri nan lè sa, kanpe, kanpe, kanpe pou yo, kanpe, kanpe pou yo Seyè Dye, kòm defansè, kanpe, kanpe pou yo, kòm defansè, kòm pwoteksyon Seyè Dye, nan lè sa Pè de glwa, gen mesye marye, yo fin marye, yo vin pa renmen madanm nan ankò, gen madanm ki marye, yo vin pa renmen mesye ankò, tandiske te gon lanmou nan lè sa pa lafwa pa lespri, nou marye pou lavi, anyen pa ka separe sa w ini Seyè Dye, se sa w di nan pawòl ou Pè de glwa, si yo pa ka separe fizikman, yo pa ka separe, lespri yo pa ka separe, nanm yo pa ka separe, ebyen nou deklare kote dezinyon sa ye, ke dyab kouri, kote dezinyon sa ye, ke l restore, ke l repare, se pou gen lanmou ankò, kòm ou konprann, amèn wi, dyab mete, alelouya, yon vwal nan zye yo, yo di m pa renmen mari ankò, e pa moun sa m t ap marye, se pa moun sa m te wè, o non de Jezi, nou deklare, se pou tout fwaye ki divize, pou yo rekonstwi ankò, pa lafwa, pa lespri, alelouya, ou menm k ap tande priyè a, mari ap dòmi nan lòt kay, ou menm k ap tande priyè a, madanm nan vire do, li kite timoun yo nan kay la, kòman avni yo ap sòti, o non de Jezi, nou deklare, se pou fwaye sa konstwi, se pou fwaye sa konstwi, se pou fwa, amèn, amèn, se pou fwaye sa konstwi, Seyè, menm jan Seyè Toupwisan, Sara te rele Abraram, Senyè, kounye a manke soumisyon bò kote medam yo, kounye a manke soumisyon, o non de Jezi, tout espri Jezabèl, tout espri divizyon, nou deklare ke yo san zefè nan fwaye a, alelouya, ou menm k ap tande nou, ou menm k ap tande nou, aji lafwa w pou mari a vin jwenn ou, aji lafwa w pou madanm nan vin jwenn ou, le jou ou te antre legliz, le syèl te siyen, se entèl ki madanm ou, ou pa dwe pran lòt moun ankò, se entèl ki mari w, ou pa dwe pran lòt moun ankò, alelouya, pa lafwa, pa lespri, nou deklare fwaye sa rekonstwi, Seyè, sa w konstwi, sa w bati, sa w ini, sa w mete ansanm, dyab pa gen dwa divize w. Nan lè sa, Pè de glwa, chak grenn sòlda ki fè la nouvèl misyon an Kris, nou deklare nan fwaye yo, fòk gon trankilite, fòk gon tèt ansanm, fòk gon amoni, fòk gon soumisyon o non de Jezi. Chak grenn moun ki dakò pou yo tande emisyon sa, pou yo tande priyè sa, pou yo tande alelouya, priyè sa k ap pase sou chanèl la nouvèl misyon an Kris, nou deklare o non de Jezi, se pou fwaye yo gen yon soumisyon, mesye yo, se pou yo renmen mari a, medam yo, se pou yo soumèt devan la pawòl de Dye, paske sa Bib di, si nou pa obeyi avèk mesye a, nou dezobeyi Bondye tou, si nou pa obeyi a mesye a, kòman fè n ap fè pou nou sèvi Bondye vivan an? O non de Jezi, nou deklare tout fwaye ki panche, o non de Jezi, se pou yo dwat, alelouya, se pou yo dwat, alelouya, nan lè sa a, nan lè sa a, pa pwisans otorite, nou antre Seyè Dye Toupisan, tout kote dyab ap fè konplo pou l divize, tout kote dyab ap fè konplo pou l mete dezinyon, pou l mete divizyon, pou l mete diskisyon, o non de Jezi, nou deklare ke yo san zefè, nou deklare ke yo san zefè, ke yo san fòs, yo san pouvwa. Tanpri, Seyè, kanpe, kanpe nan lè sa a, avèk epe nan men nou, avèk epe nan men nou, Seyè, paske batay n ap mennen an, se pa yon batay pa lespri, pa lachè, se yon batay, Seyè, ni le san, ni lachè, se pa lespri. Pou nou goumen avèk espri mechan yo, pou nou goumen avèk prens de se mond ki se Satan le dyab, nou deklare l lagè, nou pa gen dwa zanmi n, e l pa gen dwa zanmi nou. Nou deklare chak grenn moun ki fè la nouvèl misyon an Kris, se pou yon boul dife pou dyab, se pou dyab pa ka gade yo, paske pwisans ki nan nou an, li pi fò pase pwisans, alelouya, ki nan dyab la. Ke Bondye ba nou pouvwa deja, Seyè, jou l te dakò pou l te pran lakwa, pou l te kristifye, li desann nan sejou dè mò, li pran kle a, l t ap di lamò, kote viktwa w genyen an, kote sa w t ap fè a, kote ti sa w t ap fè a? Ebyen, Seyè Dye Toupisan, nan lè sa a, nou rete anba pouvwa otorite, nou kache anba san lanyo a, nou kache, Seyè Dye, dèyè lyon de la tribi de Jida a, anyen pa ka rive nou, menm ke Golyat kanpe, o non de Jezi. David di, gade, m ap mache sou ou, m ap mache sou ou, pa lafwa, pa lespri, o non de Jezi, m ap venk ou, o non de Jezi, m ap vide w atè, paske m gon Bondye anndan nou, paske nou gon Bondye avèk nou. La nouvèl misyon an Kris pou le sali, nou a la nouvèl misyon an Kris, menm ke, alelouya, nou te wè vag lanmè a ap vide, menm ke Seyè Dye Toupisan, nou te wè, alelouya, van tanpèt ap vide, ap vante, alelouya, van lag lanmè ap frape bò rivaj la, nou pa bezwen pè anyen, alelouya. Nan lè sa, Pè de glwa, nou deklare sou la nouvèl misyon an Kris, nou deklare chak grenn moun ki abòne avèk chanèl sa, ke le san de Jezi Kris kouvri yo la tèt o pye, ke le san de Jezi Kris pwoteje yo, ke le san de Jezi Kris sanktifye lavi yo, ke le san de Jezi Kris fè rayi dyab, ke le san de Jezi Kris fè rayi peche, lè yo wè peche pou konsyans yo twouble, lè yo wè peche pou konsyans yo tranble, paske, alelouya, David rekonèt ke li te peche, li te pran konsyans, li te di lave l avèk yon branch izòp. Nou pa gen branch izòp, nou gen le san de Jezi ki ka lave nou, nou gen le san de Jezi ki ka restore nou nan lè minwi sa. Kanpe, kanpe, o non de Jezi, gen wòch ki kanpe, dyab mete yon wòch devan w, jèn fi, dyab mete yon wòch devan w pou pa fiyanse, jèn gason, dyab mete yon wòch devan w pou pa avanse, jèn fi, dyab mete yon wòch devan w pou moun pa rive sou ou, moun ki ap fè bagay serye yo, yo rete, e sa ki pa fè bagay serye yo, tout moun kouvri w, o non de Jezi. Se pou Bondye ba w moun pa w la, o non de Jezi, se pou Bondye, alelouya, li moutre w, Seyè Dye Toupisan, moutre yo moun ki pou yo a. Gen moun ki pa konn kote pou fè, tèlman moun ap rele yo, tèlman moun sou wout yo, epi se yon sèl la k ap rive avèk yo. Nou deklare o non de Jezi, jèn fi, jèn gason, nou pa bezwen moun k ap ba nou woulib, se moun k ap rive nan stasyon lavi avèk yo. Alelouya, nan lè sa a. O glwa a Dye, ke le san Kris restore la nouvèl misyon Kris. Yo kanpe avèk pouvwa, otorite anba san Kris. Ou pa pè anyen. Ou pa pè ènmi an. Ou pa pè dyab. Menm jan Bondye te kanpe avèk Eli devan pwofèt Baal yo, yo te wont jis jounen jodi a. Lè w kanpe anba gras Bondye, lè w kanpe nan pouvwa, otorite, lè w kanpe nan pozisyon pou kanpe a, gen batay w ap mennen, fò w kanpe nan bon pozisyon, fò w kanpe nan bon kan. Anvan batay la demare, fò w kanpe nan bon kan an, ki se kan Bondye. Pou w kanpe nan kan Bondye, fòk ou rete nan la sanktifikasyon. Fòk ou fè efò pou rete nan lapriyè. E sa fè La Nouvelle Mission en Christ ap ede ou nan lè minwi yo, kri de minwi, chak minwi, kanpe nan bitasyon sou bò manman. Gen espedisyon, gen evokasyon y ap fè. Se yon evokasyon familyal. Ou te mèt pa Ayiti, ou te mèt kèlkeswa kote w ye, depi yo site non w, ou pa wè ou pa alèz nan travay la, depi yo site non w, flè a bat ou. Donk, piske w kanpe nan lapriyè, li pa ka rive sou ou. Men o non de Jezi, nou kwè, chak grenn moun ki fè la nouvèl misyon an Kris, k ap tande priyè atravè YouTube, Facebook, nou kwè Bondye li menm li ka restore nou. Bondye ka fè sa nou pa t panse. Wi, Bondye ka fè nou sa nou pa t panse. Pèp Izrayèl la, li te devan lamè wouj, pa t gen moun panse si se lamè a yo t ap pral travèse. Gen lamè devan w, pa gen moun panse si se la w t ap pase. Gen kote w bloke, pa gen moun panse si gen wout la pou w ankò. Y ap tann kilè pou w retounen, men o non de Jezi se avan, avanse. O non de Jezi se fe. Epe a deja nan san, nou p ap mete l nan fouwo, se avanse n ap avanse sou dyab. Kèlkeswa lè kondisyon. Donk, nou di Bondye mèsi e pou sa l fè e sa l ap kontinye fè. Nou konnen Bondye ka fè tout bagay. Se pa la nouvèl misyon an Kris ki ka fè. Se lafwa w pou aji nan lapriyè yo. Se lafwa w pou aji. Donk, Bondye ka fè tout bagay, li ka restore. Se te frè ou, Damy Alix, ki t ap kondwi w nan lapriyè, ki t ap fè kri de minwi avèk ou nan lè sa a. Donk, ede gwoup la osi priye la nouvèl misyon an Kris. Ede nou nan nivo w kapab. Ou menm ki santi w beni, ou santi ke priyè sa a li mete w sou pye w ankò, ou santi w jwenn fòs, e fè yon zanmi w tande l, fè yon zanmi w konnen ke gon priyè e ou tande. Donk, atravè la nouvèl misyon an Kris ki bay yo, atravè de moun ki lage yo pou travay sa a, ki bay, ofri kò yo, ofri tèt yo. Donk, yo kreye yon espas, yo fè yon sakrifis pou travay la. E pa dekouraje, nou kwè sa w ap chèche a, li pa lòt kote. Ou kòmanse ap chèche l bon kote a, pa dekouraje, rete la w ap jwenn solisyon. Pa vire gad dèyè, rete fikse je w nan Bondye. Donk, nou priye w, Seyè Dye, se pa otan ke nou bon ni nou dign, men nou priye w o non de Jezi ki viv o syèk de syèk. Amèn, amèn.